Administratris USAID a The USAID administrator anonse yon lajan announced a don ki debloke de fason vit pou adrese faz ijans. To address the state of urgency. An menm tan, sistèm Nasyonzini an At the same time, there's the UN mande system pou reponn a eta dijans sa a. has made a call for financing to address the emergency Lajan state. pou ke ansanm de èd ki pral vini sou Ayiti an To have the money for all the assistance that is going to come ka into Haiti resevwa yon finansman. so that they can receive financing. Lajan yo anonse a, se pa yon lajan ki pral vin nan men gouvènman ayisyen an. The money that they announce is not money that's going to be distributed to the Haitian Men government. gouvènman ayisyen an ap asosye avèk patnè li yo But the Haitian government will partner with its partners pou ke èd sa a rive vè kominote, seksyon kominal yo, so that this aid reaches the e communities. menm mye pou moun ki plis dan le bezwen. Politik, We have political difficulties. Nou gen difikilte ekonomik. We have economic difficulties. Men malgre tout difikilte sa yo, nou adrese defi tranblemanntè sa. But despite all these issues, we are addressing the challenges of the earthquake. Si nou fè yon obsèvasyon senp, If we can do a simple observation, n ap wè ke nan arive èd lan e administrasyon èd lan, you will see that when the aid and the administration of the aid and helping it reach the affected areas, pa gen kawo. There's no chaos. Sa pa rive pa aza. That is not haphazardly. That's not M ap di de plis ke desizyon pou ke tout bagay pase pa direksyon pwoteksyon sivil lan, The decision that all the aid go through the civil protection, ki kowòdone tout èd ki ap vin sou teritwa a, that coordinates all assistance coming into the territory, se yon desizyon ke gouvènman an pran. It's a decision that the Haitian government made. Se vre ke gen zanmi ki ede nou. It's true that we have friends helping us. E gen de zanmi ki ede nou de fason ekstraòdinè ke sa onore nou. And some friends have given us extraordinary help and honored us. A ma connaissance, se premye fwa ke yon gouvènman To my knowledge, it's the first time that a government deside mete yon entèfas decided to put a single person of contact, a single lakay interface, li in the highest level of government a gouvènman ayisyen an to the Haitian government, pou ke tout èd ke l ap fè rive de fason òdone. So that all the Kowòdone aid that, depi lakay li. So that all the aid that they are giving is coordinated at the highest levels in the United States. Nou onore tou. We are also honored. Paske nou wè ke moun yo mete pou kowòdone a, We saw that the person that they put to coordinate this pa sèlman response ret lakay li pou l wè, pou l tande, pou l jwenn rapò, didn't just stay at home just to receive men l vin reports, sou le teren pou l wè sa k ap pase. but came on the ground to see what was happening. Gouvènman ayisyen an prezan, The Haitian government is present, l ap prezan ankò, and it will always, it is continue to be present. Non sèlman kowòdone eta dijans sa, not only to coordinate the state of emergency, men pou rekonstwi ekonomi an e popilasyon an nan but to sid. also rebuild the economy and help the populations. Li mete sou le teren sa l genyen, We put on the ground what we have, moun, the people that we have, resous, the resources, men li mete sou le teren fasilite de kowòdinasyon pou tout patnè yo k ap entèveni yo. But more importantly, we put together a coordination mechanisms for all the partners who are coming to Deja help nou us. gen refleksyon k ap fèt We already have sou planning that rekonstriksyon. we're doing on the reconstruction. Nou ap eseye tout dabò, dans l'urgence, bay moun yo yon twa, sètadi ba yo bach, ba yo tant. Right now, our immediate concern is to provide them with a roof over their head, or tarps, tents, Men nan to address semèn the k ap vini urgency. la yo, But in the weeks ahead, nou pral debarase teren ki gen lekòl yo, we are going to remove the rubble from, for example, the schools. E teren, e lekòl ki fisire yo, And the schools that have been damaged, pou ke timoun sa yo kapab retounen lekòl. So that the students can go back to school. E nou pral konstwi des abris, des écoles, des hangars provisoires. We're going to build temporary hangars for schools nan twa depatman in the three afekte yo. affected departments. Padela sa, n ap òganize nou Beyond depi that, kounye a we are starting to organize ourselves pou nou fè yon plan de rekonstriksyon, to do a reconstruction plan, non sèlman fizik, not only physical reconstruction, men rekonstriksyon ekonomik, but also economic reconstruction de zòn sinistré of the affected areas.